branche emisyon an, emisyon pa w la, emisyon Star des Stars. E nou voye yon gwo salitasyon pou tout entènot yo, tout moun ki toujou la, toujou branche, sijesyon, kòmantè yo, nou di w mèsi. E aprè yon long konje, nou avèk ou ankò jodi a. Ebyen, nou ape raple w ke te genyen pwogram Elize Joseph la li menm yè ki te fèt Le Villa e ki te reyini anpil gwoup, anpil atis ke nou kapab site Rosna, Izarak, e Jetro, e te gen gwoup tou tèl ke Elishama Freedom, te gen Oli Music, li menm avèk Maestro Jean Daniel Valentin, e ki te ekstraòdinè, ki te trè trè byen pase gras avèk Bondye. E n ap mande w pou pa deplase, rete branche, paske nou gen anpil enfòmasyon pou ou e sitou yon envite espesyal. Mezanmi, kòman nou ye? Le 24 jen k ap vin la, Alelouya Gospel ap tann tout moun Le Villa Petyonvil a 5 è PM pou yon kokennchenn aktivite nan okazyon 16èm anivèsè yo. Ou menm ki renmen Alelouya Gospel, ou menm ki renmen bèl mizik, enben s on moman à ne pas rater. Gwoup e atis envite, Louange, Taliana Lindor, Bekar Music. Admisyon an se 750 goud. Pran tikè w alavans pou vin fete avèk koral pa w la, Alelouya Gospel. N ap tann ou. Mèsi, mèsi pou fidelite w avèk atansyon, mèsi paske w te rete branche, ou te rete tann nou aprè poz la. Ebyen, chers amis, nou kapab remake yon chèn de solidarite ki genyen nan mond evanjelik la bò kote atis nou yo, paske sa non sèlman ke aktivite a li menm li te reyalize avèk konkou des groupes et des artistes, men tou gen moun ki pa t menm t ap chante, pa t menm t ap pèfòme, men ki te vin chita, vin asiste epi vin tande tou. Donk nou kapab wè sa, donk moun yo, nou plizoumwen kolabore epi youn pote kole avèk lòt pou pèmèt ke aktivite pa lòt la kapab reyisi yon jou pou lè pa yo a, yo kapab jwenn moun asiste yo tou. Ebyen chers amis, se konsa nou pral envite w swiv yon ekstrè de pwogram sa, ou menm ki pat gen chans ale e ou menm tou ki ale ki te rate yon bagay e ki ta renmen rebyen wè l, ou pral kapab swiv ansanm avèk nou, n ap tounen tousuit aprè. Chers amis, ou sot byen viv e oubyen byen reviv, swivan si ou menm ki t ale oubyen ki pa t ale, e pèfòmans yo, prestasyon yo ansanm avèk nou. Ebyen n ap di w, siyati albòm sa a, Célébrons la victoire ki fèt yè Le Villa, ke w sot reviv oubyen viv avèk nou, ki genyen li menm tube sa ki fè yon tach dwil sou li ki se Jezi pase ansanm avèk mwen, alò dizon, Jezi pase avè m. Donk se yon mizik ke kòmsi ki te touche foul la, ki te mete foul la an evèy, ki te kenbe foul la an alèn e ke anpil moun, anpil moun te renmen. E gen moun deja ki ale pran li sou YouTube, al gade li sou YouTube. Anfen, mizik sa li menm, se yon mizik, jan m sot di w li a, ki fè yon tach dwil sou albòm sa e ki fè yon tach dwil tou nan lavi anpil, anpil kretyen, anpil fanatik. Ebyen, chers amis, nou pral pase nan yon lòt faz nan emisyon an, se faz kote ke nou va gen pou nou resevwa envite nou an ki jodi a toujou rete yon envite espesyal. Rete branche, n ap tounen touswit aprè, pa deplase. kontinye di w mèsi, mèsi paske w te fè nou kado tan w pou w swiv emisyon sa a, viv li ansanm avèk nou, mèsi paske w toujou rete aprè poz yo pou w tann nou tounen. Ebyen, jan nou te anonse w li a, nou gen yon envite espesyal nan emisyon an jodi a e se Aquela Dorvil. Ebyen, nou pral pèmèt ou kapab fè yon vwayaj atravè lavi li ansanm avèk li, yon retwospeksyon ansanm avèk li pou eksplike w ke moun ou renmen jodi a, moun ou renmen tande jodi a, moun k ap beni nanm ou jodi a, ke kòman l te kòmanse, kòman li rive la. Ebyen, medam e mesye, avèk nou, Aquela Dorvil. Salut Nephtalie, bonswa avèk tout moun ki sitou ap swiv nou kounye a. Non m se Aquela Dorvil, yon zanmi, yon frè ke ou konnen trè byen e nou ap travay trè lontan nan sektè evanjelik la. Se yon plezi pou nou nan emisyon sa a, Star des Stars. Ebyen, si m ta kòmanse chante pale pou mwen, pale pou mwen, tout moun t ap kòmanse leve men yo anlè e siman mizik sa a, e m pa menm di siman, sans aucun doute, sa se mizik Aquela Dorvil. Aquela Dorvil, kòman w te kòmanse, kòman w rive kote w ye la? Nou di Bondye mèsi ki pase trajè yo ansanm avèk nou depi tou piti nan legliz Betèl, paske nou se pitit pastè, regrete memwa. La nan yon gwoup ki rele Spirituel Céleste la nou te kòmanse avèk gwoup sa. Nou te kòmanse travay avèk Jean Louis Lamarre, premye fwa nou te chante an lead nan gwoup sa se te 3 novanm 2002. Lè nou te fin chante an lead, nou te chante mizik ki di Mwen vle rakonte toupatou kòman Jezi renmen mwen, tout moun te bat bravo e aplodi travay la. E nou menm nou pa t ko wè ki bò l ta prale. E nou te vin chante premye fwa an solo mizik ki di Pécheur, je voudrais te guérir, j'ai vu tes larmes, ta souffrance. E lè nou fin chante mizik sa, se te ankò efori nan kè anpil zanmi ki te di gen anpil talan, gen anpil avni nan Aquela Dorvil. E apati de sa, nou te bay tèt nou obligasyon pou nou travay, ale Ansagalè, nou te chante nan vil Ansagalè, mizik ki di Je te donne ma vie, je te donne mon cœur. Depi byen, byen, byen lontan, dè dèzane. E nou ap elaji kad la avèk yon gwoup ki rele Direct Stars, René Jean François, ki nan kontra avèk Bettenson Constant, nou patisipe ansanm nan Digicel Stars, Chante Nwèl Télé-Max, anpil lòt konkou ki te fèt nan vil la, sitou yon konkou ki te fèt Dèlma 17. E la, nou te patisipe nan yon konkou, nou te dwe chanpyon. Fò m di w tou, nou te oblije chak wikenn soti Lagonav pou nou vin patisipe nan konkou sa. Yon konkou ki te mete an valè jèn yo sitou, men ki te gen pou tit Konnen se sèl nou ye. Se youn nan mizik ki fè pati de albòm Pale pou mwen an. E avèk trajè nou vin rankontre avèk Papi Jacques nan Voix de l'Evangile, Sony Etienne, Pastè André Muscadin, Wisly Saint-Fleur, e Lafontan Pierre Evens, e la nou t ap elaji kad nou tou, vin gen Shalom, m ta di enspirasyon soti de enspirasyon a Shalom, anpil jingle ke nou fè pou anpil lòt radyo, swa enspirasyon, Voix de l'Evangile, Shalom, e anpil televizyon tou, emisyon ki genyen nan vil la. Bondye vin fè nou kado yon albòm ki fè eko dans le monde entier, Pale pou mwen, ki se yon mega hit nan tout legliz yo, vin pran l kòm yon im pou legliz yo. Gen legliz li p ap pase yon jou pou gen yon rankont pou yo pa chante Pale pou mwen. E nou bay glwa avèk Bondye ki fè nou sòti de yon tit mizik ki se Pale pou mwen a yon slogan, e sòti de yon slogan a yon tit yon albòm ki se Pale pou mwen, e vini nou vin rive nan yon pwodiksyon Pale pou mwen, e kounye a nou vize sa yo rele yon fondasyon Pale pou mwen ki vize pou ankadre jèn yo, sitou les démunis, ba yo sipò e adilt yo tou nan nivo nou kapab. Ebyen, chers amis, nou konnen anpil atis ki ape chante yo, an deyò de vwa yo toujou, plizyè ladan yo jwe yon enstriman, nou ta renmen konnen ou menm ki enstriman ke ou jwe? Mwen jwe gita, mwen jwe kibòd, mwen fè yon ti bagay nan chak. E nou pa ase lage nou nan enstriman vrèman, paske nou plis chante, men nou jwe enstriman yo pou nou konpoze mizik e fè aranjman mizikal paske nou se maestro tou. Ebyen, chers amis, nou pral pèmèt ou viv yon lòt fwa ankò e videyo sa ke siman ou gade plizyè fwa deja men ki pap deranje w si w regade l ankò, Pale pou mwen. Rete branche, n ap tounen tousuit. O Letènèl, mwen konte sou ou. Ou menm sèl, lè w pale, pèsòn pa ka opoze. O bon Papa, mwen fikse je m sou ou. konnen ou p ap abandone. Pale pou mwen, Senyè, pale pou mwen. Aji pou mwen, Senyè, aji pou mwen. Kanpe pou mwen, Senyè, kanpe pou mwen. Oh, ou se tout sa m genyen. O Letènèl, mwen konte sou ou. Ou menm sèl, lè w pale, pèsòn pa ka opoze. O bon Papa, mwen fikse je m sou ou. Mwen konnen ou p ap abandone. O Letènèl, mwen konte sou ou. Ou menm sèl, lè w pale, pèsòn pa ka opoze. O bon Papa, mwen fikse je m sou ou. Mwen konnen ou p ap abandone. Pale pou mwen, pale pou mwen, Senyè, pale pou mwen. Aji pou mwen, aji pou mwen, Senyè, aji pou mwen. Kanpe pou mwen, kanpe pou mwen, Senyè, kanpe pou mwen, oh. Mezanmi, kòman nou ye? Le 24 jen k ap vin la, Alelouya Gospel ap tann tout moun Le Villate Pétion-Ville a 5 è PM pou yon kokennchenn aktivite nan okazyon 16èm anivèsè yo. Ou menm ki renmen Alelouya Gospel, ou menm ki renmen bèl mizik, enben s on moman à ne pas rater. Gwoup e atis envite, Louange, Taliana Lindor, Bekar Music. Admisyon an se 750 goud. Pran tikè w alavans pou w vin fete avèk koral pa w la, Alelouya Gospel. N ap tann ou. E ankò mèsi chers amis, mèsi paske w rete branche, ou rete la, ou pa janm deplase, mèsi enfiniman. E n ap kontinye ansanm avèk seri de kesyon yo ansanm avèk atis pa w la, Aquela Dorvil, ki li menm se envite pa nou ke nou genyen pou emisyon an jodi a. Aquela, lè ou sou sèn w ap chante, ki atant ou pa rapò a foul la? Kisa w ap tann de yo? Èske w ap tann yon aplodisman oubyen kisa w ap tann egzakteman? Nou chante pour la gloire de Dieu, pou levanjelizasyon paske nou gen misyon sa, e pastè yo fè l nan fason pa yo, nou menm nou fè l nan fason pa nou, surtout à travers la musique. Se sûr ke gen moun ki toujou pran plezi aplodi, nou pa ka inyore sa, se yon art pou aplodi, men tout glwa li pa revyen avè nou, men li vini dirèkteman e ale dirèkteman comme un parfum de bonne odeur à Dieu et à Dieu seul. Donk lè ou chante ou jis ap tann ke moun yo yo menm yo touche, yo beni. Yo beni, yo transfòme, yo geri paske se misyon nou sa pou nou transfòme le monde à travers la musique. Alò pwochèn transfòmasyon ke ou genyen pou moun yo la se ki lè? Donk kisa ou genyen an jestasyon nan djakout ou, kisa ou gen pou moun yo la nan jou kap vini? Nou gen 2 mizik nou apèn soti, se A toi Seigneur e Fèl pou mwen papa e nap travay sou 2 videyo sa yo, nou prèske fini avèk yo, nap remèsye Benson Joseph, yo konnen sou non Skinny, e Roby Pierre ki ap travay sou, nou prèske fini avèk shooting yo, e disi fen mwa, kòmansman jiyè, nou kapab genyen 2 videyo sa yo sou peu, sitou nan mwa septanm, 16 septanm, nou dwe genyen vant sinyati albòm Dorvil Aquela. Men ou konnen nou se yon ekip, n ap travay anpil, se pa albòm pa m sèlman, nou gen lòt albòm n ap travay sou yo, sitou albòm Betelson, nou genyen Liliane Oscar, nou gen Binelson, nou gen Medjine, e anpil moun ki nan ekip la ke n ap travay albòm yo, oubyen tèks prese, oubyen videyo yo, nou oblije pran le swen pou nou ale a pa tòti, menm jan otè a di, qui va lentement arrivera sûrement. Ebyen chers amis rete branche, rete branche emisyon Star des Stars wap konnen kisa ki wap konnen wap kapab okouran de pwogram yo, kilè yap fèt, ki kote yap fèt, ou menm ki ta renmen al sipòte yon fason oubyen yon lòt pou w kapab al fè sa. Nap pran yon lòt poz touswit e nap tounen touswit aprè e pou yon prestasyon live avèk Aquela Dorvil. La pause mesdames, messieurs, avec nous Aquela Dorvil dans sa prestation. Ou konn mizik sa yo, pa vre? La vie est belle, toujours c'est la fête. Quand nous nous unissons, en père, en mère, en fils, la vie est belle, toujours c'est la fête. Quand nous nous unissons, en père, en mère, en fils, la vie est belle. Le père, la mère, les enfants vivant sous le même toit, on les appelle la famille. Ensemble des personnes de même sang qui dirigent toute la ville, yes. La base de la société, se ladan avni w trase. Depi lè w te ti bebe, jouk ou rive jan w ye. Est-ce que vous chantez la vie est belle? Toujours c'est la fête. Quand nous nous unissons, en père, en mère, en fils, la vie est belle. Et oui, les amis, la vie est belle. E mizik sa byen tonbe, byen chwazi, piske yè se te fèt timoun nan anpil legliz nan kapital la, kòm nan pwovens yo, yo t ap fete, omwen yo te bay timoun yo yon plas. Men m pa ta renmen ke se sèlman jou sa timoun yo gen plas, men m ta renmen ke timoun yo toujou, toujou gen yon plas. Ebyen, n ape pran, n ap obsève dènyè poz nou nan emisyon sa pou jodi a. N ap tounen touswit aprè pou brèf rapèl epi kèlke rès kominikasyon. Si, chers amis, se toujou konsa. Ebyen, aprè poz la, nou retounen. Donk, Aquela, on moun ki ta renmen jwenn ou la pi pwòch e prestasyon pou l beni, se ki kote l ap jwenn ou? Nou ta dwe bon repo nan zòn Laplèn, e sitou dimanch si Dye ve, nan yon bèl festival k ap genyen. E m ap envite moun Laplèn yo, e moun ki Dèlma tou nan lòt vil yo, pou kapab debake la pou n al beni ansanm avèk zanmi nou ki ba nou yon envitasyon espesyal pou aktivite sa. E nou gen anpil lòt aktivite, wikenn k ap vini, nou ta dwe nan zòn, nou ta dwe Bahamas, nan yon festival k ap genyen tou. E wikenn sa, bon m ba nou wikenn sa, nan samdi, nou gen yon emisyon espesyal nou genyen ki rele Soirée d'expression, la n ap gen yon bèl moman, yon bèl moman pou nou, menm jan w konnen. Misyon espesyal emisyon sa a se relakse, enfòme, fòme epi tou transfòme. La n ap gen yon bèl moman ansanm nan restoran Marinad Muscadin samdi si Dye ve a 5 è. Ou menm ki ap gade kounye a, ou se youn nan prensipal envite. Si w ta vle rantre an kontak ansanm avèk nou pou w patisipe nan emisyon Soirée d'expression, ou kapab rele nou nan 36 44 43 43 se nimewo Aquela Dorvil, 36 44 43 43. Et déjà, chers amis, Aquela genyen disponib sou Facebook et sou YouTube également deux morceaux, Fè l pou mwen papa et À toi Seigneur, ke deja ou kapab ale al gade, ou kapab al like li, ou kapab ale download li tou, e kwa, epi kòmanse entèprete tou, nou pa gen pwoblèm, donk ou ka toujou fè sa. Ebyen, chers amis, n ap raple w ke siyati album Élisée Joseph la te fèt yè, Le Villate, avèk kolaborasyon Oli Music, Elisha Ma Freedom, plizyè lòt gwoup e atis. Donk, tanto nan emisyon an, nou te pèmèt ou viv ekstrè prestasyon sa yo. E nou di w mèsi, n ap di mèsi a Record Studio ki toujou ofri nou lokal li avèk kè kontan, kè ouvè, e ke nou toujou la, e li toujou sponsorize nou, e n ap di mèsi tou a tout lòt moun yo ki toujou ba nou kòmantè yo avèk sijesyon yo. E se toujou nan menm nimewo a, ou menm ki poko janm fè sa, ou ka eseye, nou pa gen pwoblèm. E n ap di w mèsi, mèsi ankò e orevwa. On lòt fwa ankò n ap tann ou pou on lòt emisyon ki pi bèl ankò. La vie est belle, toujours c'est la fête. Quand nous nous unissons, en père, en mère, en fils, la vie est belle, la vie est belle, toujours c'est la fête. Quand nous nous unissons, en père, en mère, en fils, la vie est belle, toujours c'est la fête. Quand nous nous unissons, en père, en.